Hi guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? This is Sister Elizabeth. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo tretman pou nou, pou cheve nou. Si ou gen kap nan tèt ou, ou gen kal nan tèt ou, ou gade ou wè, chak lè ou lave cheve ou apre yon semèn, ou yon pil kal nan tèt ou kapab fè resèt sa, li ap itil anpil, mes amours. Nou tout konnen ke daprè rechèch nou fè, ou wè apple cider bon anpil pou kap, pou po tèt la. Pandan ke mwen pral prepare resèt sa pou mwen mete nan cheve m avan m lave l, dabitid mwen toujou pran swen tèt, pran cheve yo anvan mwen lave yo. Chak 2 semèn oubyen chak 3 semèn, sa depan kilè, chak konbyen tan ou lave cheve w. Ok mes amours, m ap salye nou yon fason trè espesyal, tout ansyen abone m yo e tout nouvo abone m yo. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Kisa nou te wè m te fè? Nou wè mwen pran kalalou, pèsi epi aloe vera ki se lalwa. Mwen pral blende yo tout ansanm epi m ap mete yon ka kòp vinega ladan ni avèk yon ka kòp lwil, sa depan ki lwil ki fè cheve ou byen. Mwen menm, mwen sèvi avèk lwil hemp lan ki bon pou cheve, ki bon pou sante. Se sa k fè mwen itilize l. Ok mes amours, nou gade nou wè, mwen pran yon ka kòp lwil hemp lan, mwen mete ladan pou m blende li. Epi mwen pral blende li, n ap retounen mes amours. Lè m fin blende l, kisa m pral fè? Mwen ap, nou wè kòman m blende l? Mwen montre nou kòman mwen blende l mes amours, se konsa. Mwen ap koule li nan yon ti twal trè fen pou mwen retire gwo ma yo. Ok mes amours, n ap retire ma a, epi pou li pa tèlman fè fimye nan cheve an, ou bezwen koule li, sa depan kisa ou genyen pou ou koule li. Ok mes amours, nou wè kòman m ap prije li epi pou mwen pran dlo a. Pandan m t ap prije l, yon erè pase, men pa enkyete nou, mwen ap rekoule li ankò. Ok mes amours, se konsa nou wè m ap prije l mes amours pou mwen pran likid lan ladan l sèlman, epi ma, ou kapab pase l sou po w si ou vle. Ok mes amours, n ap swiv avè m avèk atantivman. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Pataje videyo an, like, epi kite yon kòmantè pou mwen. Si ou bezwen pran swen cheve ou, ou pa vle genyen kap, ou ka lave cheve a chak semèn, oubyen ou itilize yon ti apple cider nan resèt w ap fè pou cheve pou mete nan tèt ou. Ok mes amours, se konsa nou wè mwen fin koule l, se konsa li soti. Ok mes amours, si nou ap gade nou wè li gen kèk ti ma, mwen pa t gen ase de tan, mwen te kite l konsa, men ou menm si ou bezwen l pi fen, ou kapab rekoule l. Kounye a nou pran yon antenwa, nou mete l nan yon boutèy nou pral itilize pou nou mete nan cheve an, epi nou koule li pou yon fason pi rapid. Ok mes amours, pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Abone, like, pataje l bay yon pwochen. Ok, resèt sa ou kapab depi timoun ou genyen 9 an, 7, 8, 9 an, 10 an, ou kapab fè resèt sa pou li, pou mete nan cheve li avan ou lave cheve, l ap ede cheve an. Ok mes amours, kounye a la, mwen pral aplike li sou cheve a. Si nou wè cheve a konsa deja, se rès sa ki te nan resipyan mwen pase ladan ni, paske m pa t vle rès la gaspiye. Ok mes amours, n ap swiv ansanm avè m atantivman, sa se kote m ap aplike l sou cheve an. Ok mes amours, n ap gade atantivman kote ke mwen ap aplike li. Pran swen cheve, li mande ou anpil pasyans mes amours. Ok? Nou kapab wè bò tèt la ki te kale a, li pa kale ankò, l ap pouse. Ok mes amours, ok? Men nou bezwen yon bon peny tou pou nou demele yo, pou yo pa kase lè nou ap demele yo. Ok mes amours, li te pran m tan pou m te demele l paske cheve a te deja fè 2 semèn pa trese. Ok? Ankò, si ou bezwen cheve ou garanti, ou sipoze fè très pwotektris, ou trese li pou yo pa kase. Ok mes amours? N ap gade atantivman, n ap swiv. Aplike li se konsa mes amours. Mwen pral mete rès ki te rete nan boutèy la ladan ni anvan mwen kouvri li avèk yon tapi. M ap masaye po tèt la. Ok, nou wè kòman m ap aplike l, sa se rès lan ki te rete. Ok mes amours, n ap swiv atantivman. Mes amours, jan n ap gade la, nou wè m ap masaye l toujou. Nou wè kijan m ap pran swen cheve a, m pran san mwen pou mwen mete trètman ladan ni. Aprè mwen fin mete trètman an ladan ni, mwen pral pran yon kap, epi pou mwen kouvri li pou yon 30 a 45 minit. Sa depan ki kantite tan ou gen devan w, ou kapab kite l plis tan si w ap fè travay, epi lè ou prè, w al lave l paske se yon pwodui natirèl li ye. Ok, mes amours. Kounye a la, m pral itilize kap mwen, mwen itilize yon sachè plastik. Si w gen yon sachè konsa ou te fè makèt, ou achte pen, ou mete engredyan lè w al fè makèt yo, tankou piman yo, ou kapab itilize l pou fè kap. Kounye a, m ap mete yon lòt kap kouvri li pou m make sure li byen idrate. Ok, mes amours, kounye a nou ka wè kòman m ap souri. Se konsa, lè m retire kap lan, cheve an vin tankou yon cheve ki dye, yon cheve ou mete yon pwodui ladan ni pou vin transfòme. Se konsa, cheve a te trè bèl, mes amours. N ap gade, n ap swiv ansanm avèk mwen. Ok, mes amours, n ap swiv ansanm avèk Elizabeth Family. Nou konnen m toujou pote bon ti videyo pou nou. Pandan n ap gade ti videyo sa, pataje l bay yon lòt pwochen. Li bon pou timoun, apati de 10 an, ou kapab fè trètman sa mete nan cheve timoun yo. Li natirèl, se a pwodui ki nan kwizin ou, w ap fè manje chak jou, w ap fè te chak jou, w ap itilize. Ou pa bezwen ap pede mete pwodui chimik nan tèt timoun yo. Li bon pou timoun depi a 10 an, soti nan 10 an rive nan jiska X. Ok, mes amours, nou wè kòman cheve a byen bèl. Mwen fin lave l, mwen rense l, se konsa li byen bèl, mes amours. Ok, nou wè se konsa li byen bèl, mwen te gentan chiche l. Rezon k fè m chiche l paske mwen ta pral dòmi. Mwen pa vle dòmi avèk dlo nan cheve mwen. Epi mwen te seche l. Lè w ap chiche l, chiche l avèk yon heat ki low, pa mete gwo dife ladan l. Se konsa m te gen yon damage nan cheve a, de sou kote tèt mwen yo, se konsa nou wè m kòmanse rekipere yo. Videyo sa fèt trè lontan, mes amours. Se yon videyo ki gen plis pase 5 mwa nan bouyon. Mwen t al eseye pou mwen mete l piblik pou nou, se byen malere ti son k te sou li a, YouTube ban m copyright avèk li. Mwen oblije retire l pou m al koupe l, retire mizik lan. Epi premye vwa tou elimine, mwen oblije mete yon lòt vwa sou li pou nou. Ok, mes amours, pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye trè fò pou nou. Pataje videyo a, fè l rive jwenn yon lòt moun. Se sa sèlman nou ka fè m kado, mes amours. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. One love, mes amours. Pran swen tèt nou. Pa bliye ke sante avan nan tout bagay. Ou te mèt wè w ap fè kò bèl, si w pa gen sante, ou p ap ka fè kò bèl. Bye bye!